Yon jounen san kilòt oubyen san telefòn, kisa w prefere? Oh! Hey! Ou serye? Wi, san kilòt ou san telefòn? M pito san kilòt. Bonjou, bonswa tout fanatik Cinéa. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki gen yon tèm ki trè cho e ki di konsa, yon jounen san telefòn oubyen san kilòt, kisa w prefere? Èske w ap fè yon jounen san kilòt oubyen yon jounen san telefòn? E se videyo sa ke nou pote pou ou jodi a, nou pral gade ansanm avèk lari, ansanm avèk moun ki sou beton an, ansanm, kisa yo prefere, èske se yon jounen san kapous, san kilòt oubyen yon jounen san telefòn? Ebyen, jan ke nou konnen deja, espas kòmantè a li rezève a ou menm. Kite kòmantè pa w la nan espas kòmantè yo, epi pa bliye pataje, like, si w poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la. Fè sa pou pa rate okenn videyo ke n ap lage sou chanèl la. Ou gen kilaj? Ok, dakò, mèsi. Ok, Laïcha, kesyon ke m ta renmen poze w, li di konsa, èske ou prefere fè yon jounen san telefòn oubyen san kilòt? M prefere fè les deux à la fois. Les deux à la fois. Ou alèz? Ban m di w, ou nan posibilite pou gen chwazi, swa ou fè yon jounen san telefòn oubyen san kilòt. Kisa w ap fè? Paske m fè tou de, m ret san kilòt, m ret san telefòn, fè jounen san telefòn. Kounye a w ap reponn mwen. Yon jounen san telefòn ou san kilòt? Pito yon jounen san telefòn. San telefòn, poukisa san telefòn? Paske telefòn mwen pa anbete m. Mwen pa abitye fè jounen san telefòn, sa va. Telefòn ou pa anbete w, ou prefere fè yon jounen san telefòn. Menm si m prefere jounen san kilòt tou. Ebyen. Dakò, mèsi Saïcha. À la prochaine, yon lòt fwa. Dakò, mèsi. Bonjou madmwazèl. Bonjou. Eskize m si m deranje w. Ka pale. Ka pale, non pa w se kòman? Bertha. Bertha. Bon, Bertha, mwen se Cinéa. Se yon ribrik ke nou souvan fè kote nou mete mikwo nou disponib pou moun k ap pase nan lari a. M pa konnen si sa ap deranje w, si w ta ban m anviwon yon minit pou m ta poze w yon kesyon. Pa gen pwoblèm non, ou ka toujou pale. Ok. Dakò Bertha, mèsi deja. Bertha, ou ta nan posiblite pou gen pou fè yon chwa. Kisa w t ap fè? Yon jounen san telefòn oubyen san kilòt? Yon jounen san kilòt. Poukisa san kilòt? Li pi fasil pou m rete san kilòt ke m pa gen telefòn nan. Ke w pa gen telefòn, sètadi ou prefere bay avan, bay sa? Wi, lè sa m ap byen pran tan. Dakò Bertha, mèsi, à la prochaine. Dakò, mèsi, m kontan rankontre w. Dakò, mèsi. Wi, Love Alzine. Yon jounen san telefòn ou san kilòt? Ou ta gen posiblite pou fè yon jounen, pou chwazi swa ou fè yon jounen san telefòn oubyen san kilòt. Kisa w t ap fè? M prefere fè l san kilòt. San kilòt. Poukisa san kilòt? Paske lè telefòn nan nan men m, lè telefòn nan nan men m, m ka di kèk moun rele m, fè sa, fè sa. Men m fè bagay sa yo souvan. Se sa k fè m ka di w plis renmen lè telefòn nan nan men m. Ah, ok. Men, pandan w ap fè jounen san kilòt la, li gen avantaj tou paske ou eseye bay bagay la van, li pran van, ou alèz, tout sa, pa vre? Ok. Yon jounen san telefòn ou san kilòt? Yon jounen san telefòn oubyen san kilòt? Wi. M prefere san kilòt. Poukisa san kilòt, cheri a? Paske yon jounen san kilòt, pa menm gen moun k ap remake sa. Pa gen moun k ap remake sa? San telefòn, m ap santi m mal alèz. Sètadi telefòn nan li endispansab. Ou pa ka fè yon jounen san li. M pa kapab. Ebyen dakò Magda. Bòn wout. Fèt atansyon. Dakò, mèsi. Yo frè pam sa kap fèt? Poze. Pa jere menm. Ap gade. Ok, mwen eskize w si m deranje w paske m wè w kanpe epi m abòde w. Non, pa gen pwoblèm non frè. Non, pa gen pwoblèm, ok. Mwen se Cinéa. Cinéa gen yon ribrik li fè kote ke li mete mikwo l disponib pou tout moun ki nan lari yo, ki rele mikwo twotwa. M pa konnen si sa ta deranje w si m te ka rive poze w anviwon 2 ti kesyon. Bon, ou kapab. Ok, avan tou, non pa w se kòman? Non pa m se Miguel Valdès. Ok, Miguel Valdès. Miguel. Ok, Miguel. Yon jounen san boksè oubyen san telefòn, kisa w prefere? M prefere yon jounen san boksè. Poukisa yon jounen san boksè? Yon jounen san boksè, moun pa pran, men m pa ka fè yon jounen san telefòn. Ah, yon jounen san telefòn. Men ou pa santi w jennen pou ap mache, pou gòl bay sa nan mitan janm ou la fwape bò janm ou, sa pa deranje w? Non, sa pa deranje m. Sa pa deranje w. Ok, ok Miguel. E mesye, sa k ap fèt? Anfòm wi. E pa cho non. E eskize m wi si m kanpe nou sou wout, nou pase mwen se nan lari wi, epi nou sou wout nou. Ah, men se, ou jwenn nèg nan lari, kowona deyò, nèg la pale anba. Sa ye vre, kowona deyò, nou pa dwe pran non mèt. Pale non. Ok, pwoblèm mesye. E mwen se Wold, mwen soti nan Cinéa, Cinéa ki mete mikwo l disponib pou tout moun ki nan lari yo. E m pa konnen si sa ap deranje nou, si nou ta ban m jis poze nou yon kesyon ou de. Bon, sa pa pwoblèm non, sa pral depan tou. Si m ka reponn li, m ap reponn li. Ok, avan tou non pa w se kòman? Laguerre Likens. Laguerre Likens, se ou menm? Ley. Ley, ok. E premye kesyon ke m ta renmen poze nou mesye, yon jounen san boksè oubyen san telefòn, kisa nou prefere? Ah. Kòman ou di? Yon jounen san boksè oubyen san telefòn? Ah, yon jounen san boksè, monchè. Mwen menm. Poukisa san boksè? Sak di w m gen boksè sou m la? Men ou pa santi w jennen menn? Non monchè, m alèz men m pa ka pa, fò m pale, fò m yon jounen san boksè. Sa di telefòn nan endispansab pou ou menn? Yon jounen san boksè. Ah ok, yon jounen san boksè, e ou menm? Bon, pou mwen menm mèt, yon jounen san boksè ka bon mwen papa. Poukisa san boksè? Oh, voye telefòn nan tout mwen papa. La menm la, si telefòn nan t ka fè m rele yon lady li vin kote m. Kounye a la, èske san boksè la, èske ak boksè a m ka rele l vin kote m? Men san boksè ou pa santi w jennen menn lè w ap mache menn. Bon, sa k di w Klòch yo ap sonnen ansanm. Sa k fè je, sa k fè jennen konsa, w pa wè ale. Oh yo, se sa k fè w jennen konsa, e paske san boksè. Ok mesye, mwen remèsye nou lefètke nou chwazi reponn mwen. Yon jounen san kilòt oubyen san telefòn, kisa w prefere? Oh! Hey! Ou serye? Wi, san kilòt ou san telefòn? M pito san kilòt. Poukisa san kilòt? Ou pa pè pou Ah, bèf te mèt mòde m, depi m gen telefòn nan m pap santi. Ou pa santi. San telefòn. Ebyen, dakò. Mwen remèsye w lefètke ou chwazi reponn mwen ansanm avèk tout jantiyès ou. Mwen remèsye w, but m panse a la pwochèn yon lòt fwa. Dakò, mèsi. Yo, bro, m pale w silvouplè. Sa k ap fèt? Anfòm wi. Ou poze? Yeah, bon, mwen eskize w si m ka poze w san w pa rann kont. Mwen jis ta renmen poze w yon kesyon, m pa konnen si w ap ban m posiblite pou m ta poze kesyon an. Bon, m pa konnen non, sa va depann de sa ki kesyon an. Ok, non pa w se kòman? Se James. Non pa w se James, ok James. James, mwen se Cinéa. Cinéa gen yon ribrik ke li fè kote li mete mikwo l disponib pou moun ki nan lari yo. Se sa k fè ke m di m ta renmen poze yon kesyon. M ta poze yon kesyon trè senp. M ta renmen w reponn mwen ansanm avèk tout verite. Ou se yon gason, pa vre? Wi. Ok. Yon jounen san boksè ak san telefòn, kisa w t ap fè? Ta gen posiblite pou w chwazi pou yon jounen san boksè oubyen san telefòn. San boksè. Ou t ap fè jounen an san boksè? Poukisa san boksè? Paske m pa gen m ka fè, si se lakay mwen ye, m pa gen fè jounen san boksè, men telefòn nan se li ki mennen pi kontak. Si m raze ale pou telefòn nan, sa m ka gen pwoblèm. Se vre. E pou w ap mache nan lari an, bagay sa yo, kle nan ou ouvè nan pantalon, ou p ap santi w nwi, bagay sa yo? Non, m p ap santi m nwi, paske m gen pantalon sou mwen. Dakò, James. Anfòm, mèsi. Yeah, ouais.